moun nan di w konsa, cheri, ann kanpe relasyon, paske relasyon pa ka mache. Ou konn sa pou di? Di konsa, cheri, nou p ap kanpe, ann kouri avè l pito. Èske w ka ban nou dat de nesans ou konplè? Yon jou, yon mwa, yon ane. Ki maladi w soufri? M pa t ka manje anba resi pou m te manje yon gwo mamit diri. Ki pi move mwayèn ou te fè lè w te lekòl? Yon mwayèn 9. Si w pa t ap mande mal pou èks ou, kisa w t ap swete? Pou l jwenn yon moun k ap swete l pi devan. Dènye fwa w te fache, kisa k te fè w fache? Madanm mwen te fè yon manje l pa t kite graten an mwen. Èske de fwa m goumen pou ou deja? Wi, m te pran sa k te pèdi a paske m pa pral ret atè a kisen lan kay mwen an pou l vin bat mwen. Kote m ka goumen? Antre enjenyè, avoka, agwonòm ou doktè, kiyès ou ta renmen ye? Avoka, paske m te fò nan fizik. 3 fwa 4. M pa t fò nan lèt. Ki basketè prefere w? Cristiano Ronaldo. Ki matyè w te pi fò lekòl? Kantin. Ou gade foutbòl, fanatik ki ekip ou ye? Lakers paske Messi ladan l. Ane 2020 sa, kòman w wè mo sa, fidelite? M wè l byen wi menm, paske m pa ka renmen yon pitit machann manje pou m ap brize kè l. Sa e mwen k ap ret. Aah! Èske w sonje ki pi bèl moman w pase nan vi w? Lè yo te fè yon diri blan lakay la, tout moun te rele, Wee! Lè yo te fè yon diri blan lakay la, tout moun te rele, Wee! Yon manje w renmen, men w pa ka fè l byen. Pye a anba. Dènye fwa w te goumen, se te pou kisa? Nan yon fèt m t ale, m ye ap vide dlo nan graten an. M te revandike dwa m. Anana ou Grenadya? Anana! De peyi w anvi vizite. Jakmèl Okap. Ki pi gwo bil yon fi bo deja? Yon iPhone yo te mande m. Ba nou yon istwa sou kijan w te kouri pou yon bil. O madam, kouri pou bil, n ap janm konsa? Depi fanm nan ap bo bil, aston ki al bo bil. Li di dwa di diz, alèz. Yon mesaj pou paran w. Madanm, m pa gen SMS. Defini zorat pou nou nan fason pa w. Madam, e non zon bezwen mete mi? Ki pwason prefere w? Bazilik. Ki pi gwo kado w ofri yon fi deja? On pat a on bòs. Poukisa w panse ale Pòtoprens Mibalè a inèdtan 30 minit epi retou an 90 minit? Paske chofè yo pa pran nan fraksyon. Ki pi gwo kòb ou manyen deja? 25 goud. Jou sa a, m achte 25 goud marinad. Tout gran frè m yo ap rele m tonton, tonton. Èske w ka di nou ki bò w sòti Ayiti? Ode dimans pa rive a, bò kay Tony Mix. Kisa w konnen w achte pi chè nan vi w? Linèt mwen an. Ki premye djòb ou nan Etazini? Foumi nan koulèv.